Nèg yo asasinen prezidan. Yo fini avèk lavi l. A mesye! Se konsa nou touye Jovenel mal mesye. Kote mèsenè sa yo soti? Ki bò yo pase pou yo antre, pou yo vin fè jan de aksyon sa? Se sa k pou rive lè yon peyi pa gen sekirite pou pwòp tèt pa l. Si yon prezidan li menm li mouri fasil konsa, yon prezidan ki mouri fasil konsa mesye, e ti pèp la ki lage 2 bra balanse, se pi mal. Yon prezidan ki gen aksè pou gen tout kalite kòtèj ki te ka genyen, se konsa lavi l fini mal. Kote sekirite ki t ap veye kay prezidan mesye? Kote yo? Kote yo te ye pou jan de aksyon sa fèt? Pou yon prezidan mouri fasil konsa? E sa k pi rèd la? Sekirite yo pa tire yon bal anlè menm. Pa gen yon sekirite ki grafiyen menm, yon sekirite pa blese mesye. Yo tout la. Jis arive yo gen aksè. Jis mèsenè yo arive gen aksè pou yo maltrete prezidan konsa, yo fizye l prezidan. Mesye, mesye, nou mechan. Ki bò nou vle rive ak Ayiti? Jounen jodi a nou pran Ayiti. Nou fè Ayiti tounen yon savann. Nou fè Ayiti tounen yon savann. Nou lage ti pèp la de bra balanse. Ti pèp la pa konn kisa pou l fè. Jounen jodi a, lemonn boulvèse mesye. Ki bò nou, kòman nou lage ti pèp la konsa mesye? E sa pral pi mal toujou mesye. Yon prezidan mouri fasil konsa. Mesye, ki bò mèsenè sa yo pase? Kòman yo fè rive la jounen jodi a, lakay prezidan pou yo fè jan de aksyon sa? Yon prezidan pa ka mouri fasil konsa mesye. Ayiti tounen yon savann. Dyaspora rete de bra balanse, tout moun rete de bra balanse, tout moun ap kriye pou sa k fèt la. Mesye, kite m di nou yon bagay. Nan lavi, sa w plante, se li menm w ap rekòlte. Si jounen jodi a mesye, nou ka fè prezidan sa, nou tire prezidan mesye. Men, nou gen pou n peye sa mesye. Ayiti jounen jodi a, nou pran l, nou fè tounen savann nan, n ap peye sa kanmenm. Pa gen anyen yon moun fè pou pa peye l. Jounen jodi a la, kisa ti pèp la pral fè? Yon peyi pa gen prezidan. Mesye, je tout lòt nasyon ap gade nou. Tout lòt peyi yo ap gade nou. Gade yon kou Ayiti pran mesye. Gade jan Ayiti tounen yon savann. Yo trible prezidan. Men mesye kite m di nou. Sa n ap fè a pa bon. Nou mechan anpil. Nou mechan anpil. Se pa konsa nou ta fè yon peyi. Nan kisa nou lage Ayiti jounen jodi a la? Nou fè Ayiti tounen yon poubèl. Koulye a la, se sa nou fè. Nou gen pou n peye sa kanmenm, mesye. E sa gen pou l pi mal ke sa. Se koulye a moun pral mouri Ayiti. Se kounye a malere pral pèdi lavi yo. Se kounye a lavi a pral chè. Sa k te pase deja yo, poko janm anyen. Se kounye a Ayiti li menm li pral peri. Ayiti pral peri. Ayiti pral peri mesye. Nou peri Ayiti. Nou antere Ayiti tou vivan. Nou pran Ayiti. Nou antere l tou vivan avèk tout moun ki ladan l mesye. Se konsa nou fizye yon prezidan. Men, Bondye gen pou l di ase. Nou mechan twòp mesye. Fò n repanti avèk sa n ap fè a.